one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Tried to leave myself behind. Looking for a better place. Nou tounen ankò fanatik nou yo pou yon nouvèl, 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 nouvèl videyo. Donk pa bliye ou sou chanèl Amos Production, se Raki di Jamè, nou pap janm bliye sa. Depi nou wè vizaj sa, nou tande vwa sa, epi nou wè fi sa, nou deja konnen se Amos Production, Amos Ceciline Production. A vle di paske se madanm mwen, li pote prèske menm non avèm, dakò? Just se pou m fè nou ri. Se Guerline, se le nom de Mayou, ok? Nan entelektyèl la. Donk, mwen salye nou tout. Abone yo tou. Donk, nou salye yo, nou trè fò. Donk, nou konnen atis sa li menm, nou n ap gade byen nan nimewo 7 entelektyèl la, nou pa t wè li. Donk, li vin gen yon ti tan, li vin, tan an vin yon ti bizi, yon ti fason bizi pou li, kòmsi li pa ka la chak lè, gen dèfwa li pa ka la. Donk, li gen ti aktivite li l ap fè. Donk, mwen rete kwè li gen bagay pou nou. Mwen rete kwè ke li pote bagay pou nou. Donk, m ap kite nou avèk li nan kèlke minit, l ap di nou kòman l santi l lòske l pa t jwe nan feyton nimewo 7 la. Lòske l pa t la, l ap di nou kòman l santi nou, èske l santi l byen oubyen èske l santi l pa t byen. Epi tou, kisa l santi pou nou, kòman l renmen nou. Epi nan nimewo 8 la k ap vini la trè byento la, epi l ap jwe ladan l, epi a kontinye. Paske nou konnen tan yo bizi, donk nou fè yon ti kanpe la, nou te fè kèlke jou la san ke nou pa t ka travay sou entelektyèl la, rezon an se paske nou nan ane 2021, nou bezwen vin avèk bagay nèf pou ou. Bagay k ap fè w plezi, nou vle chanje sistèm nan. Pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa. Mèsi. Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. yon gran salitasyon pou nou. Kòman nou te pase ane 2021 an? M konnen a Bondye nou pase l trè byen. Gon difikilte k te genyen ki fè nou pa t ka wè m nan nimewo 7 la. M espere nan nimewo 8 la n ap wè m kanmenm. N ap wè m kanmenm nan nimewo 8 la paske m te gon ti difikilte, bizi. Se sa k fè nou pa t ka wè m. Bon, m espere nimewo 8 la n ap wè m kanmenm. Ok, m ta swete nou fanatik mwen yo k renmen m anpil la e nou konnen m renmen nou anpil. Pase abòne a chanèl la epi tou kite yon like pou mwen. Si nou renmen m anpil, n ap kite yon kòmantè pou mwen, n ap di m kijan nou renmen m epi ban m yon like, abòne a chanèl la. M gon ti jwèt la m renmen fè a mari m leswa, m kite l pou nou pou nou ka gade l. Dakò? Si nou ta renmen, si nou renmen ti jwèt la m ap fè leswa, m voye l ban nou pou nou ka jwe l tou avè mari nou chak swa. Dakò? Pa bliye abòne a chanèl la. Tchao, m renmen nou anpil. Bonswa, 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 fanatik yo k ap koute m o non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Non pa m se Black Jesse. Mwen sali Ramonsit Pwodisyon e m ap sali Dandi, m ap sali Mayou k ap koute m nan chanèl sa a. Bon, mezanmi, m pa janm tande nou ankò nan ane sa a, nan ane sa a fin ale la. M ta renmen pou nou ta fè bon bagay pou nou fè moun pran plezi. Ou konprann sa m ap di nou la? Paske ane a kanbye a, fò nou kanbye a langaj nou tou, fò nou kanbye a bagay yo tou. Bon moun ki konn ap gade nou la, ane sa la, nan ane 2021 an la, se nouvo lòt bagay k ap vini la. Bèl bagay pou fè nou ri, e m sali nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Byen zanmi pam yo nou pap pèdi tan non, nou pap pèdi oken tan, senpleman map montre nou kòm la e atis lan te gentan voye nou gade yon ti video pou nou fè a mari nou jan l konn fè avèm leswa, donk kounye la map envite nou pou nal gade kòman ke yon jèn gason ap benyen nan yon pisin mesye sa bèl, sa bèl, sa bèl, nèg ki poko konn naje yo tou al aprann naje la dakò. Kòman malere fè viv mesye? Chet man, waw gad kote map pran plezi m la mesye, m nan pisin nan la map benyen la mesye map byen pase, waw gad yon dlo man, gad yon dlo. M tap egrèt wi jodi an si m pat vin pran beny sa la. Damn man, bagay anpil moun pa ka fè wi, naje. Shit man, dlo a fre, dlo a bon. M pap janm vini la san madanm mwen ankò menm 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 menm. M pap fè erè sa menm. Si m te gen madanm mwen la nan dlo sa la m tap benyen la menn, m tap twò byen pase pou m ap fè erè sa. Gad yon erè m fè mesye, m pat panse si dlo a te bon konsa non. Waw, e sèl mwen wi nan lè sa la menn, ki nan lari, ki nan pisin la, paske lapolis pa bezwen m non. Lapolis pa bezwen m paske toke de keda deyò, pa gen tout, e pa tout nèg kap ka pran lari la pou ta va vin benyen nan pisin nan la. Ah, shit man! M ap byen pase. Mesye kòman malere fè viv mesye? Hum! Kòman malere fè viv? Bon mwen si m te malere mesye kote m ta ka vin pran beny sa nan pisin sa la? M peye chè wi pou m antre nan pisin nan la. M peye chè wi pou m antre la. E pa tout nèg ki k ap gen kòb non pou vin peye, pou vin benyen. Ayisyen yo pa eklere ditou. Mwen e pa e blan m ye, m oblije la vin peye ti monnen sa la m pase nan pisin nan, men Ayisyen pa eklere, Ayisyen p ap ka fè sa. Ayisyen p ap vin nan pisin non pou benyen. M pa fè erè sa la, sa fè m egrèt men, egrèt enfiniman madanm mwen pa la. Si madanm mwen te la, se te sa nèt. Mèsi mesye.